Depi lè m rive a, m poko janm wè kote w fè. Sa ki te pase? M te bay yon, m te fè yon vire. Ou te fè yon vire? M tou wè nan pwogram sa te gon pakèt ti pwodui. M konnen depi w kote w jwenn nèg, ou pa mande rete. Kote w te ye menm ou kite m chita yon kote? Anben e pa m la non, m te fè yon vire m di w. Gon moun ki te envite m, m te. Ou nan pwogram yon moun envite w, ki bò moun nan te envite w? Oh. Poukisa m oblije ba w tout esplikasyon sa yo? Men m pa renmen sa, ou deja konnen tè Sendomeng kòman l ye. Ma chérie, m ap fè pridan, dakò? M swete sa. Non, m p ap ka kite. Medam, kòman nou ye? Kòman nou ye? Oh, medam. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Dan nou ye? Yo di nou kòman nou ye, nou ap di bon nouvèl m pot pou nou. Non, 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 non. Se sou lè blan, se blan, se blan yo pa pale, yo pa pale kreyòl. Kòm men sa m t ap di nou, kòm m wè nou chita e ranse n ap ranse, imigrasyon m wè k ap kouri la, mwen menm kouri m ap kouri, m p ap ka rete mwen menm. Pa gen istwa.